Bagay pa bon pou mwen menm non, man. Sa k pase, Joel? Ah, ou konnen, man, move lavi, man. Tèt chaje, man. Sa k pase, kòman bagay yo, man? Ah, man, chak piwèt nèg bay, man, nan, e pa reponn, man, man. Sa fè depi maten m pa wè w nan baz non, man. Sa k jere, man? Kòman bagay yo, w ap bouje, man? Ah, anyen menm, man. Ah, monchè, man, bagay yo blo tout kote, man. Kòmsi te konnen. Yo, man, nenpòt sa k pase la, man, m ap eze, m ap mande l 25 goud, men m fè kòb manje a, man. Tèt chaje, man. Gad, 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 sa m pa plen ak grangou. Sa k pase, kòman yo? Nèg sa w di grangou, pou li sèlman sa fèt, man. Ah, monchè, grangou nan vant pa dous non, man. Yon moun fonksyone, Pa fè bagay sa, monchè. Ou pa timoun piti chak jou grangou, grangou. Oh. Kiyès ki pa grangou nan mond sa? Ah wi, sa di m non, sa k jere menm. Ou konnen grangou nan vant pa dous, frè m, la plen. Ba yo, ba bout chet yo menm, ba menm tout kote menm, tout kote papa. Ah, tèt chaje menm. Ou ka panse moun ap byen mennen. E poutan w ayen wi menm. Tèt chaje, tèt chaje menm. Pwoblèm papa menm. Ah. Lavi twò di papa. Ou konnen, lavi a e konsa l ye frè. Nenpòt jan l ye a, fò m pran bras. Men, nèg sa pa janm pa plen, fò pran bras, kote k pral fè fè bras la la? Ou pral fè bagay gang vòlè, bagay sesi? Tou pale m si non pa fè bagay ki pa bon, mwen m tou kite baz mwen. Grangou nan vant pa dous, fò nèg la plen, frè. Nan plen l ka jwenn. Bon, ou pa gen, m pa gen. Lòt la pa gen, ou di grangou nan vant pa dous. Sa k pou di ou pa kite vòlè ba ou vin la. Nan ti monchè, wi m pran bagay men m pa plenyen pou moun wè sesi bagay. Pa monchè. Pou mande nenpòt moun k ap pase 25 goud, sa pa dezonè, vòlè k pi mal. Kòman li di a li menm? Mwen la m ap kraze. Yo, ou vakabon papa. Yo men, Lady sa a fè m yon bagay menn. Di m non, ou potko kraze l? Ki kraze? An pa mande m, ah, monchè, ou konnen zanmi m ou ye menn. Ou t al koze avè l? Koze? M p ap janm trayi ras monchè. Sa k pase? Sa w gen avè l? Fò w konnen m pa tèlman renmen Sa pa pale bagay fanm non. Men tande nèg sa p ap janm, ou menm ou ap regle bagay manje. Sa fè mal menm. Mesye m pa rete, m pa ka tande pale bagay fanm. Lage cha non. Kòm ou grangou al chache manje. Al chache manje. Yo menm. Sa m di w la papa menm. Sa k pase a manzè menm? M pa t panse bagay sa monchè menm. M annik rele l pa rapò de ou menm ou konnen bagay kolonn mwen monchè. Pou m wè madan Legrand John pou m pa ka rele l, pa fè sa monchè. Sa k pase? Sa w te gen avè l? Sa w gen avè l menm? Sa man, sa fè m tankou chyen. Sa l fè, sa l di w menm? A m di w menm, a m pase kaka sou aprè sa, m pa konn si se Bondye k voye yon chans pou mwen menm kote a m vin kwaze yon lady menm. Tout bagay fèt menm jou a. Menm mwen m pa t konn si m te jènjan konsa. Menm mwen menm tou m pa t konn si m te jènjan konsa. Ou pa nan sou chè a, ou chè. Bagay byen fasil, byen rapid. Sa dous. E timoun sa, timoun ki bò l ye? Kan m konnen. Yo men! Ak pase ou fèk wè l nan zòn nan? M pa prete wi, m pa prete, m lage men m te. Ban m wè, m te gon bagay m pral fè la wi jan. Se pou chans m pase la, m di fò m te vin pote w plent pou madanm ou. M lage tou. Oh! A m bay telefòn nan. Tann. Oh! Gad yon kaka men apa se te vòlè misye te ye menn. M pral dèyè misye gade. Yo banm telefòn nan papa. M di misye banm telefòn nan, misye di ki telefòn menm. Ki telefòn menm? Telefòn nan ou pran nan pòch mwen. Misye pran pòch je chèch li menm lap vin di m ki telefòn menm. Si m te gen telefòn, e pa ou k pran telefòn nan menm? Kilè m pran telefòn nan? Banm telefòn nan tande menm. E pa banm kalòt telefòn nan papa menm. Poukisa banm kalòt sa la menm? Banm. Kote w sere telefòn nan wap banm li menm. Ki banm te pran telefòn nan menm? Fout ou kote w sere. Pa gen pwoblèm tande menm. Oh. Ah bon ok. Pa gen pwoblèm tande papa. Pa gen pwoblèm non menm. Sa w fè ou gen pou peye l wi. Mèt poze. Oh! Ah monchè menn. Se bon ti pwoblèm nèg la te ye menn. Sa k fè w di nèg la sa? Ah monchè m pa t panse sa pou Legrand John monchè menn. Telefòn mwen menm misye pran nan menm menn. Bon bagay nèg la ap pran telefòn ou gen dwa bliye l lakay ou menn. M bliye l lakay. Bon lè m te rive a ou pa t wè telefòn nan te nan menm m t ap pale bagay. Misye sa k fè kijan misye fè pran telefòn nan? Misye pran pòz l ap leve mandèl fè fèt. Se yon bagay misye rale telefòn nan sou mwen menn. Malgre sa m fout misye 2 bèl kalòt menn. E pa bale m te ka bale non menn. M gen ray menn telefòn nan menn. Ou te ka pale avèk nèg la men ou fè nèg la baw telefòn nan men ou pa sipoze ba nèg la kalòt pou sa menn. Bon okontrè li kòm misye di telefòn nan ba nan menn bagay mwen menm m pa lo kare menn. Sa pral banm telefòn nan sou 2 ti chèz. Pa kijan lap baw telefòn nan sou 2 ti chèz la? Tchwe moun ki pran telefòn nan wi. Kòman wap tchwe moun nan ki pran telefòn nan? Mwen te bay moun nan telefòn nan? On bagay sou mwen moun nan pran l ok kòm pa gen pwoblèm kòm se m bliye l lakay se se bagay ok. Si e bliye m bliye lakay la lè m fè sa map fè a mwen menm si se si telefòn nan ret lakay la pou m mouri. Si telefòn nan pa ret lakay la pou moun nan fout mouri. Paske m pa met moun sou tè a, m pa t voye moun vòlè bagay mwen tout mwen menm. M pa t voye moun vòlè bagay mwen tout mwen menm. Telefòn nan la monchè, m ap ba w telefòn nan, jwèt m ta fè avè w. Telefòn nan la, jwèt ou t ap fè avè m. M t ap wè kisa w ta di, men telefòn nan monchè, telefòn nan la, m t ap wè kisa w t ap di. Ki sa k ap pale ou te pran telefòn nan vre menn? Blag m t ap fè avè w patnè pa m monchè. Ah monchè men ou fè m bay nèg la kou pou granmesi kounya la menm pandansetan m di m gen entansyon pou m t al tchwe nèg la la kounya la si m t al. Al mande nèg la padon menn e jwèt m t ap fè m t ap wè kisa w t ap di menn. Se pa ou menm ki pou di m al mande nèg la padon nan gyèt manman w tande menn. On vòlè misye fout ye wi menn chen pou ou tande menn. Pa pwoblèm. Shit man, men misye men, kounya sa m pral di misye la men. Tout sa e vòlè ak fè sa men, misye fè m bay nèg la kou pou granmesi men. Kounya gad kijan m vin wont devan nèg la men. Yo men. Eskize men. Poukisa? Ah monchè men, m jwenn telefòn nan. Bon, konnen se ou ki Non monchè, ah pa fòt mwen wè men, te mèt se ou menm tou men, sa te ka rive w tou men, se pa fòt. Bon, ou pa t wè m ou te di te mèt se vòlè. Ah monchè men, se frè m ou ye men, bagay men, m vin mande w eskiz men, paske e pa fòt mwen. Non, ou pa vin bay tèt ou pwoblèm pou sa. Ah monchè men, kòman m ba, bon m te pran pwa, m pran pwa nèt, sa pa. Ah monchè, ah monchè. Wè m pral montre w kijan misye pran telefòn nan men. Genlè lè n ap pale de kesyon bagay fanm nan men, genlè lè sa misye pran telefòn nan. Mwen menm m wè w te leve m anlè tou monchè. M te ka panse bagay sa. Men poutèt sa menn, ou konnen, pa gen moun ki pa fè erè nan vi a menn, m vin mande w eskiz menn, ou padone m, se pa fòt mwen menn. M fache a misye tou menn. Se pa pwoblèm non, m pran fwa, m pran fwa nèt. Tou misye, kounye a la si se yon bagay m t al fè menn, m te ka mouri menn. Se sa k fè m mande w eskiz menn pou padone m menn, se pa fòt mwen menn, se frè m ye menn. Se pa pwoblèm non. Ou konnen pa gen moun ki pa fè erè menn. Tèt chaje menn. Se kounye w ap wè menn. Men mwen menm se menn. Avan w aji fò w reflechi menn. Bon ou konnen m pa t pran telefòn nan, kisa w te vin aji mal ansanm avèk mwen menm. Ah monchè, tout bagay yo fèt pa erè monchè. Ah tèt chaje menn. Wè li menn, se kounye a m wè sa menn. Wè, si se tankou lòt moun la, pandan se tan m ba l kou a la menn, li te gen dwa met nan tèt mwen. Mwen m pa lòt moun ta wè l pati pou telefòn nan, li te gen dwa met nan tèt li vye bagay, al fè vye bagay nan mouda m. Li te ka mouri menn, poutèt kou a m ba w la menn. Kòm mwen w pa gen menm panse sa menn, se sa fè m mande w eskiz menn, ou tankou yon frè pou mwen menn. Si se tankou lòt moun menm ki te gen san fè ide fè moun mal menn, m te ka mouri menn. Lè l ap aji, ou pa t gen panse sa non. Mwen pa gen bagay sa.